E avan yè swa mwen just santi yo rele Nerline ap di, ou malon pa t dwe tcheke Pè Jojo. Sa w regle nan kominote a Nerline? Ou pa regle anyen, yon vye sentaniz refò ye k ap pase krèm. Lè krèm nan boule zago w met gan. Si w konn timoun ki pral nan premyè kominyon. Kounye a ou menm w ap bay moun lòd men kisa pou yo fè a vi yo. Bon pèsòn pa ka ba w lòd kisa pou w fè a vi w kounye a ou panse w ka bay moun lòd kisa pou yo fè a vi w. Pwoblèm ou genyen men pwoblèm ou genyen wi. Vwala la fanmi kijan nou ye yon lòt fwa nou deja konnen se media zengezan ki pote bon enfòmasyon pou nou sou chanèl sa. Ebyen yon lòt fwa ankò Pè Jojo li menm li nan kriye tankou se chans li pa genyen. Jimmy Danger mete lapat sou li. Nou te deja konnen mwen te deja vini avèk enfòmasyon pou nou. E Natacha li menm tou li te mete lapat sou li. Ebyen kounye a, an nou tande kijan li menm li ap met lapat sou tout mesye dam sa yo. Mwen pral pase nou an poz. A plus tard. Wi, mwen orijinal nan sans mwen. And mwen rele, mwen rete nan limit mwen. M pa konn achte figi moun, ni di moun dis, non. Ou konn enèji m. Ou konnen pi pa m nan legal a 3,14 e m toujou kenbe limit FDX mwen. Sa vle di you need to understand that. M pa rele moun. Mwen just fè sa m ap fè a. Si sa m ap fè a rive sou ou, ann fè deal la. E sa fè mwen m ekspoze sitiyasyon m sou rezo sosyo, m wè nou tout ap ri, n ap bagay, m wè nou gen fòs kòmsi se w ap gade vye Natacha Bisokay, vye Natacha solisyon rezidans a pil vant li, sa bafle, sa sou konn moun ki gen goudou goudou, figi Natacha sou konn moun ki gen chikoungounya, wa sou moun paw, lè l met mekòp se tankou yon labou, bò figi sou konn gòj krapo, sa lèd sou konn kaka kazak ou twa ki panse li ka vin pale nan domèn moun. Natacha se yon relasyon m gen m te ekspoze epi sa pa mache wi. Je suis toujours le même wi, the same motherfucker wi. Ou pa wè m nan desann kay manman m nan pou 1, m ale nan Staples, m pran tout afè streaming mwen yo nèt. Tab, va e chèz streaming, everything. Ki malpwòpte nou ye, ki chawony nou ye, ki moun fou nou ye. Yo mete yon domèn pou nou, pou nou respekte, n ap vin pran pòz kaka nou. Kiyès ki ka achte figi nou la? Nou panse m ka achte figi nou? Kounye a w santi w strong paske, oh wi, ok m gen yon relasyon, sa pa mache, that's ok. E gason m ye wi. Ou wè m sanble moun ki kokobe menm jan avè w? Natacha, ou wè m sanble moun ki kokobe menm jan avè w ki gen pwoblèm relasyon? E gwosè boul fal ou. Si yon nèg pa gen pwoblèm rezidans oubyen yon nèg pa grangou kote yo pral tcheke w? Lakay ou sou konnen w wè a wous plen bonm, plen bagay. Manno Farine di m dènyeman l ap dòmi la, yon bagay ap woule pwent tete l, yon bwat katon k ap woule pwent tete Manno Farine, Natacha ap fè live. N ap salye 1200 moun, moun fou. Ou pa depi frèm ou desann ou chèche yon moun pou joure pou ka monte. Mwen m pa bezwen joure nou non, nou la, se ekip nou la nou ye. E menm depi n ap fè kaka m ap klase nou. M ap klase nou. Gade vye Jimmy Danger k ap ri. Kisa w ap ri? Ou kwè menm sitiyasyon k rive m nan te rive w tou Miami? Bon w te menm al nan studio fè mizik Fanm bò isit, chak moun gon men sòl ladann. Ou wè m regrèt anyen, ou wè m kriye pou anyen. No, I'm done. I'm done. That's it. E mwen fè ve m di m p ap monte Massachusetts ankò. That's it. M pa care ankò because mwen di l chak jou pa pouse yon moun ki lwayal a tèl pwen pou l pa give a fuck. Ou wè lè m pa give a fuck, I don't give a fuck. Million dollar house, I don't give a fuck. M pral dòmi anba pon. Kay, TV, electric, I don't give a fuck. M pral dòmi anba pon. Because I get to the point where I don't give a fuck. And this is what happened to me. I don't give a fuck. Ou pa konn jan m terib. M son nèg ou wè lè m damou m sòt. Depi w woule ti pwent tete goch la m ap ba w tout bagay. Ou cheri ti bouch la piti m ap fè tout bagay. Ou wè lè m pa give a fuck. Ou la m pa wè w. Ou pale m pa tande w. Ou rele m m pa pran l. M ap bloke w tout kote. Fè tout afè m. Ou pa konn jan m dwòm. M se nèg ki pi fòkè. Dayè nan tanperaman m mwen montre nou pa sa pa A plis B. Se bagay m plis renmen fè. Renmen w epi ap gade w de lwen. Epi m ap satisfèt kò m. Ou ta manje m bouzen, ta manje m bouzen. M ap ri w. M kite w tou kòm satan. Epi w fou. M pa janm gen yon fanm mwen pase pou tèt yo dwat. Because lè m avè w mwen lwayal. I give you my everything. I can take a bullet for you, just for you. Tankou Bruno Mars di w, m t ap pran yon grenad. Yo ban mwen, m ap kenbe l nan men m, m eklate tèt mwen pou ou. Men when I get to the point, I don't give a fuck, bitch. I don't see you. Have a good night. Next! Debare pòt la. Hey! Pa kanpe nan. M ap fout ou kout wòch wi si w kanpe nan pòt. Next, bitches. Ou wè m parese menm. Ou wè tout jounen m ap leve pou m bwè kleren. M sou jodi a, m pran yon lòt boutèy pou m sou demen. M pa parese, m pa li di, oh wi, m pa bwè pou m pa sou. Parese, leve pou bwè kleren. Leve pou fè zonyon. Ou wè m parese nan lavi, m pa parese nan lavi. Satan fout m yon kalòt, ba l nan bouda Jezi. Jezi koupe m yon lòt kalòt ankò, ba l nan bouda Satan. I don't care. Because li pran anpil enèji pou aprann renmen tèt ou. Ou pa ka chanje le monde. Yes, of course, ou ta renmen wè le monde a ta fason, a ta manyè. But sometimes you cannot fighting with energy. Like, I want you to do this, you want me to do that, you want this to be this, I want this to be that. I say, you know what, bitch? Do your thing, I do my thing. Bye bye. Don't fight with people. 42 zan m gen la, ou panse m pral nan goumen a moun? On moun m avè w m di w men fè a goch, paske a goch pa gen dife, ou di se a dwat la ou pral fè. Paske ou renmen dife a, fò yo rele ponpye, m di w men al a dwat. Men sèl bagay papa m toujou di m se nan grennen mayi yo konte bougon. Piga lè w ap grennen mayi ou pè konte bougon yo. Se sa sèlman. Ou wè m janm nan goumen a moun bò isit? Bèl bagay m fè pi byen. M renmen w m ap gade w de lwen. M ap gade w de lwen k ap kriye pou prezans mwen. M renmen w m ap gade w de lwen. Kote absans mwen ap wonje w. I don't fucking care. Tito Richen sal anba live la. Fè yon kèt pou li fè l antre manman l non. I don't give a fuck. Dayè m di nou sa pou kou m pran nan fanm m just konsidere fanm tankou yon machin. Lè w fèk achte machin nan nan mezon an sa k gen machin nan pwomèt. Oh machin nan dous, w ap pran kou w vire an eh bébé, an ce n'est rien, an n'est-ce pas, an me voici, an tu me vois, je te vois, on m'a vu, je suis là, tu m'aimes, je t'aime. Lè w fèk achte machin nan nan mezon. Ou wè kou l kòmanse gen 1 an, 2 zan, 3 zan, l abitye avè w. Li kòmanse ap fè kò rèd. Lè l ap fè kò rèd, m ap antre nan mezon an. M di, next machine! Bouzen, rete la. Gèt manman w. I don't care, but I know you gonna miss me when I'm gone. Because m se tip de moun lè m avè w, m bay kè m. M se tip de moun lè m avè w, m pa kè pou lòt moun. Men lè m pa give a fuck la, bitch, I'm sorry. I'm sorry, I'm sorry. Ou mèt rele m engra, di m whatever. M ap ri w. E la femme se tou kòm satan. La femme se tou kòm satan. Pè Jojo Rachel t ap pale de ou. I'm the shit. Everyone talks about Pè Jojo. I am the shit. Se mwen ki gen bagay ki ekspoze. Fò tout moun pale de mwen. Because m konn kòman m fè showbiz mwen menm. Ou wè yè swa m mete entènèt la cho la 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 tropical. La tropical nèk pase wè m di cheri vin fè yon foto a mennaj ou. Ok papi. Klik. E m poste l la tout bouzen raje. Oh ki bouzen sa? Ki bouzen sa? Pa gen pwoblèm bouzen mwen menm. Sa m sale m pa ka manje. M fè moun vin fè sik la, 42 zan m nan la. M wè m pa wè. Ay mwen menm ap gade w. M tande m pa tande. M gade m pa wè. La gon ki nimewo enkoni k ap vin rele m la. Ap vin di m tounen a madanm m fè kaka. Gèt manman nou tande. Nou pa ka tounen avè l non. Se si nou pi renmen l tounen avè l. Men ma décision est déjà prise papa. M poze papa. M te jeran m pa jeran ankò m poze. M poze. M t on ti kokorat m ret nan limit kokorat mwen. M pa ka di la fanm high class papa. Kite m nan ti bagay kraze bonbon m. Kite m nan ti krèm kilòt mwen, nan ti lwil bòbòt mwen.